M te konn peye diri blan a sòs pwa legim 25 dola. Wi, ou wè la, kounye a m nan po m. Paske dola desann, pwodui ap desann. Pwodui ap desann nòmalman. Ou wè peyi a la, l vin an 3 pou 20. Twalèt pou 20 dola, 3 spageti pou 20 dola. Jeyan te gentan kanpe 12 dola, kounye a m ap peye 3 jeyan pou 20 dola. Lèt te gentan 8 dola, m ap peye 3 lèt pou 20 dola. Peyi a vire 3 pou 20. Gade, ou wè restoran yo, si l desann kri, fò l ka desann kwit, tande. Paske gwo sak diri a te gentan 480 dola, m mèt di 500, kounye a si l 280 dola, lè l kwit fò l desann, nou pa peye diri kole 200 goud. Ou wè sa m ap di w la, alarigè n te konn peye diri kole a legim nan 30 dola ou 25 dola. Nou te konn peye diri blan a sòs pwa a legim 25 dola ou 30 dola. Pandan l kri an l desann, lè l kwit fò l ka desann. Lè m achte vè ji m 10 dola fò l gen 2 bwat lèt paske bwat lèt kounye a 25 goud li ye. Ou wè sa m ap di w lan, fò n repliye, kòmanse desann yo mwen. Restoran yo pase men, pase men. Pase men, ou wè kounye a la m kòmanse fè fes. M kòmanse fè fes paske pwodui yo ap desann. M kòmanse pèch tou wi. Ou wè figi m gentan plen. E peyi a te chè k fè m pa ka gra wi. Men m kòmanse pwenti tou wi, bagay yo kòmanse chanje. W ap jwenn sa. Ti videyo sa n sot gade la nou wè sitwayen an ki t ap pale kote lavi chè a kòmanse desann ann Ayiti e gen anpil machann ki deside kite pri bagay yo chè. Tande byen. Sa misye di a fè sans. Si, tande byen, 3 grenn bannann vann, 3 grenn bannann kri vann 25 goud. Ou pa ka ap vann fritay la chè. Paske si l kri l 25 goud se 3. E lè w ap fè fritay la ou pa menm met youn ladan epi w ap vann li 30 goud. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Non. Fòk nou desann pri bagay yo. Lè n desann yo tout moun ap manje. Sa m renmen nan videyo a misye di a ki enpòtan. Misye di wè l kòmanse ap gra nan figi l. Li di se lamizè ki fè l pa t fre. Bagay serye. Mizè fè anpil figi zanmi m yo parèt lèd. Mizè fè nèg ap mal viv. Nen nèg la pa pwenti. Lè moman w kòmanse ap byen manje nen w ap pwenti. Gade si gad nen pipirit frè, ti pwenti. Menm jan w nen yon nèg ki sot an Afrik. Ti bagay. Bon ti bagay sexy nèt. Ou konprann? Sa vle di ke machann yo silvouplè desann pri manje yo. Pa vann bagay yo chè, kòb ameriken an desann, desann pri yo pou tout moun kapab jwenn manje pou yo manje, pou tout moun manje avèk vant deboutonnen. E m konnen gen anpil saf ki pral lage, ah, m pral manje! Non. Lòt jou m ap pale avèk papa m, misye di monchè, sak diri a desann. 280 dola, sak diri a desann. E youn nan bagay antan n ap pale de sak diri a desann, nou vle di sa tou, fòk nou fèt atansyon. Sispann achte diri ki soti nan lòt peyi. Ann sipòte pwodiksyon nasyonal nou yo, lokal yo. Sa vle di ke machann k ap vann diri Chela yo, nou dwe desann pri diri Chela yo tou. E gouvènman an, nou dwe fè yon jan tou pou nou ede nèg k ap pwodui e pwodiksyon lokal yo, pou yo kapab jwenn angrè, pou yo kapab jwenn kòb, pou yo ka pwodui plis. Tande byen. Peyi a gen pouvwa se lè l gen manje. Depi moun ap byen manje, y ap pran fout madanm yo bon lèt, medam yo ap jwenn bon lèt, tout moun kontan. Fon ti ranje ti pwoblèm ensekirite a pou nou tou pou dyaspora desann paske gen nèg ki gen ti fanm dèyè a la m tande k pa ka al bay lèt la se ti blòdè nan zòn nan k ap ekri plim la grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement y ap ekri epi pou yo voye lèt la nan adrès madanm nèg non fòk nou regle ti bagay ensekirite a men Desann manje. Si manje a kri, li pa chè, li pa dwe chè lè l kwit. Non. Se dlo w mete a epis. Epis la pa ka tout kòb sa. E moun yo anraje patnè pou w di epis, moun nan chaje tout kòb sa. Ann desann pri yo pou tout blòdè, tout jenn fanm kapab manje. M gentan konnen medam y ap manje plis. Medam y ap manje plis. Ou poko janm al Ayiti blòdè. Lè w pase w wè men lajè adrès medam yo, epi tout figi blòdè fen. Paske yo di medam y ap manje nan 10 pòch de lè. M pa konnen si e vre non. Konbyen pòch? 6? Ok, 6 pòch. Blòdè yo menm, se bwè byè, fout lèt nan adrès. All day, every day. Men jan yo toujou di a, si w gon adrès nan men w kounya, ke l gwo, ke l piti, ke l anfle, ke l pa anfle, ke l anfle anpil, fout li lèt. Pa negosye, fout li lèt san reflechi. All day, every day. Si w pa fout li lèt, vwazen ap jere l pou ou. Men konnen byen, si manje a, li pa chè kri, li pa ta dwe chè lè l kwit. Fout yo lèt. Yo renmen sa.